pral deplase kounye a. Nou just prale nan airport lan kounye a. Kòman nou ye? Jodi a e jou pou nou ale la. Nou pral deplase pou nou ale nan airport lan. Kote pa w la? Gen lòt bagay toujou? Yo! Yo, I'm gonna grab your phone. Non. That's the reason why I be stuck in your ass. You Shut the hell up. Hello? Kès ke se bagay sa yo? Mi, Wè yo retire yo? Paske w ap bezwen yo. So yo tou gen non ladan? Non, y ap ba w lòt. Always. Wi, ann desann avèk kanpe bagay sa, ann ale. Take the big ones first. The small one will come back. Let me go inside before she forgets something. Bon, Paula pa t konnen pou l te pran telefòn li. Damn. Tired, bro. M te kon moun ki wè li te Sendomeng, you know. So, you know, fòk nou ale, nou gen lontan nou pa wè sè nou. Nou gen 7 an depi nou pa wè sè nou. Ane sa nou deside, Bondye ap pwoteje nou. Kanpe la, wi. Alright, let's go. Wait a second, wait a second. No, no, no. Wait, wait. Pa gen space. Gen space. Yes, sir. Richard, w ap bloke sa. Oh my gosh, pa w ap desann an chelo. Kite, kite, ale. Kite, kite 10 dola pou fi a. Hein? Sure. Men, li pa fè se bagay la. Fucking. Qu'est-ce qui se passe? I don't care, Richard. I don't care, bro. Yo gen yo pa t ka desann nan avèk ba yo. M pa di l avèk asansè mwen. E sa? Pa di male yo. N ap tann yo la? So, n ap oblije tann yo la, you know. Sendomeng n ap vini, nou pral sipriz yo paske yo pa konnen si n ap vini. Yo pa t konnen si n ap vini Sendomeng, nou just pral sipriz yo konnen Sendomeng la. That's a big surprise, you know. Yo pa konnen. Yo pa konnen si n ap vin Sendomeng, nou just deside pou nou sipriz yo, pou n al wè yo. Paske nou gen 7 an nou pa wè yo tou, you know. Nou gen 7 an nou pa wè yo. Nou deside pou n al wè yo. Y ap tèlman kontan, y ap kriye. Mwen menm menm tou, m ap kriye tou paske m gen lontan m pa wè yo tou. M gen lontan m pa wè yo. So, mwen Miami, nou te desann Miami paske nou te desann Miami. Nou te desann nan otèl Miami, nou pran avyon, nou desann Miami. Paske, sorry, dèske pou mas la ki nan bouch mwen, ou konnen m pa ka rete san mas. M oblije kite mas la nan figi m. M ap fè nou wè sa k ap pase lè nou monte avyon. Kounye a nou pral deplase. You don't want that smoke. Sa se manmi Paola Richard. Nou pral deplase kounye a pou n ale nan, pou n al pran avyon. Paske nou gen vòl a 3 zè. Nou ka rive Sendomeng a 6 zè konbyen, you know. M pa ka tann pou m rive pou m wè reyaksyon yo. Reyaksyon lòt sè m nan, paske lòt sè m nan ap rantre mèkredi, sòti Ayiti, rantre Sendomeng. And then, yeah, nou menm nou gentan nan wout pou n ale, nou pral, nou just ale, nou al an touris. Pandan nan peyi nou, nou kè, you know. So, but yo pa gen okenn ide ke n ap vini. Paske nou pa di yo anyen, nou kenbe sa kòm yon sipriz, yon big sipriz. E tankou, Nou poko janm pa, nou gen 7 an nou pa janm pase Christmas ansanm. Nou gen 7 an nou pa janm pase Christmas ansanm. Bon, m montre nou nan airport lan. La nou pral wè airport lan. Nou pral mache rive jis anba la pou nou ale avyon. Sa se manman. Wi. Hein? Yo pran kle sa lan kle. Yo pran kle sa yo lan. Cell phone. Ki kote la nou prale? Oh. Yeah, nou pral chita chita la, nou pral chita lòt bò la, pou nou tann avyon, you know. Tu vois. Nou tèlman fatige la. Nou fatige anpil. Mwen fatige la men. M pa ka tann m rive Sendomeng non. M pa ka tann lè m rive Sendomeng paske m fatige. M fatige, m fatige. Nou just chita n ap tann avyon. Chita la n ap tann avyon. Yo. E pa de bagay nou sot pase la. Ou fini? Fè screenshot la, wi, Paula di. Li prèske fini. Se frè m yo, non. Paske nou tout ale nèt, nou tout debake sou yo, yo pa konnen non. Yo pa konn si nou vini. Si yo te konnen si nou t ap vini. Yo menm pa konnen si n ap vini Sendomeng. Paske nou te di n ap sipriz yo. But avan sa tou yo te konnen. But kounye a yo pa konnen si ke n ap vini. Yo pa konnen vre. Nou just di n ap debake sou yo. Se ke yo pa konnen yo. M vrèman kontan paske nou gen lontan nou pa wè yo. Nou gen 7 an. Nou gen 7 an nou pa wè yo. Nou gen 7 an depi nou sot, depi lè nou soti Ayiti, nou pa janm wè yo, nou pa janm pase yon Christmas. Non? Li nan men, but bagay la nan men papye a. Nou just ap tcheke pou nou wè paspò, you know. Yeah. Por favor, Hold on, guys. Usar una máscara facial y practicar la distancia social de 6 pies o 2 metros mientras Tcheke anndan l. Wè jan m ba la, tcheke l. Gracias por su cooperación. Li la? Oh, li pa la. E vre? Where? Just that. That's another airplane. Nou just chita la n ap tann avyon. Nou nan airport Miami an. Yè nou te desann Miami pou nou te ka vin pran avyon la, paske nou t ap soti Atlanta. Nou desann la, you know. Wè, sa pa fasil, non, cheri. Nou tèlman fatige. M dwe fè chès mwen. M fatige yè swa, m pa tèlman dòmi tou, paske nou tèlman kontan, nou di damn, nou pa ka tann jou pou nou ale, pou nou siprise yo, paske yo pa konnen si n ap vini. Yo pa konnen. Oh. Fatige. So, rete tann, paske gen anpil videyo pral vini, gen prank, anpil prank, you know, videyo, anpil videyo pral depoze sou YouTube mwen. Pa bliye, depi w vini sou channel lan, peze subscribe lan, peze like lan, peze share, toujou share videyo Gita yo, paske gen anpil bagay ki pral vini, hein. Yes, sir. Share, like, comment, and then rete tann pou yon lòt videyo ankò.